E bonjou, li fè 10 è, guided listening. Bonjou tout moun, mèsi nou branche. Tankou yo di, share the live. Bon, tit show a se Mezi ritmik ou, se mezi jwèt ou. E, an gwo, nou se pwodui anviwònman n. Bon, m oblije fon, m lage yon ti fribiz, sa se bagay mwen ta prepare pou, ke m prepare pou konferans lan, le 22 desanm a 8 è sou Zoom, ke m ta swete ke nou sipòte m nan sans sa a. E, bon, menm lè nou out of town, nou ka sipòte, paske se yon bagay ki pral fèt via Zoom. Men kanmenm, de tanzantan, si nou vle sipòte mouvman an, se konsèp la sa, avan ke nou fè patwonaj, si nou vle sipòte mouvman an, pa egzanp, tan pou nou voye etwal, nou gen dwa voye yon ti zèl 5 goud, zèl 3 goud, zèl 10 goud, jan nou kapab pou nou sipòte lakòz. Alò, se konsèp ke m ta pral devlope nan konferans lan, men kanmenm, si li ta gen dwa oblije gen 2 pati, paske mwen fèk di, mezi ritmik ou se mezi jwèt ou, se menm jan m ka di mezi amoni ou se mezi jwèt ou. So, yo tou lè 2 ta pral pran ti tan pou devlope. Men an antre Dye ke m ka di, you know, sa k te nan anviwònman nou, se sa nou jwe. Se sa nou konnen. Moun jwe sa yo konnen, pa egzanp. San m pa drifted too much out, m gen manadjè mwen, ki te toujou manadjè mwen, ki te fè yon ti tan kanpe, bagay konsa, ki tounen manadjè mwen ankò, ki, pa egzanp, se yon timoun ki leve, ke petèt papa l te diplomat, ke li leve nan sikwi sa a, epi l al lekòl, petèt lise fransè, bagay, kèlkeswa kote peyi l te ye a, ki gen jan de school system sa yo. Epi, si w tande manmzèl ap pale, w ap santi kreyòl li lou. Epi tou, li pale franse a zanmi l, li pale franse a manman l, li pale franse a papa l. Gen yon pakèt moun ki leve, se konsa nou te konn leve ann Ayiti, bon. Nou gen dwa gen lòt opozisyon a lang sa a, opozisyon avèk konsèp sa a. Ki pwoblèm, men sa k enterese m nan, se ke, pou m di, chak moun nan le ki leve, li se pwodui anviwònman l. Sètadi, si w wè misye, pa egzanp, gen yon seri de nèg m konn rankontre, oubyen lè l ap pale a fanmi yo, yo se franse yo pale antre yo, se pa yon kesyon, moun di, a, nèg sa yo toujou ap fè enteresan, se pa sa. Se pa sa. Pa egzanp, lè m leve, pa egzanp, nan mitan Radyo Metwopòl, lè m ap gade, mouchi se anglè l pale a papa l. Èske w konprann? Se menm jan tou, si w ap tande Le Point, jan Richard entwodui Le Point, ou wè son sa a, se yon son ke nèg yo kiltive de la radio. Se pa enteresan. Se ke moun nan, se anviwònman l sa. Pa egzanp, mwen gen yon ti zanmi m, yon lè m fèk m al chèche ki sot Ayiti, you know. Li di m, Brisson, ou vin chèche m nan Bogota la, tout lajounen m ap tonbe nan twou nan peyi a, kounye a la ou vin chèche m la, m te panse m pral pran yon ti brek. Oh, rantre la, al lwe yon machin. Men, lè misye fè sa, se pa enteresan l fè, se paske misye depi 15 an, se machin nèf l ap kouri, etsetera. So, sa ki te nan anviwònman nou, se sa nou jwe. Pa egzanp, nan mizik lan la, gon pakèt konplent, moun ap plenyen di, a, djaz yo sanble, se lè chantè a chante, nou tande l. Konprann èske se ki djaz k ap jwe. Men, tankou m di nou, se de bagay ke m ta pral rantre apwofondi nan konferans lan k ap fèt le 22 desanm nan a 8 è sou Zoom. Men lè w tande nèg yo, pa egzanp, nou konnen, m pa bezwen menm fè istwa peyi a, kote ke nou konnen 32 zan, 34 an, 36 an ki sot pase, tout bagay se degrengole y ap degrengole. Musically, petèt jenerasyon m nan, se menm lè sa tou peyi a te deja pa t sa. Wè se jenerasyon pa m nan petèt ki gen yon kilti de mizikal, yon ti kilti mizikal kote ke yo pa avèg. E jenerasyon m nan te konn ap etidye Charlie Parker, Dizzy Gillespie, tous les grands noms du jazz, leve, gen aksè a librèri Radio Métropole, etsetera. Enstiti fransè gen liv, nou ap, paran nou ap voye liv pou nou, lè yon nèg gon liv nou fè fotokopi, etsetera. So, te gon sèten kilti ki te egziste nan sistèm nan. So, konsa jenerasyon nou an ti jan leve, mwen avèg, ti jan bòy. M prefere itilize tèm sa a de fason pou moun pa toujou di ke si m di jenerasyon sa a leve, ou petèt li yon ti jan konn li mizik, gen moun asosye sa avèk awogans, men se pa awogans, it is what it is. So, youn nan rezon ki fè nèg yo sanble konsistan avèk tit la show a, nèg yo, pa egzanp, chantè yo, oubyen gitaris yo, oubyen batè yo tout, yo jwe yon ti jan linè. Lefèt ke yo pa aprann syans mizik lan, pa egzanp, yo avèg. Yo gen dwa ap entèprete kisa Nemours di. Ki, ok. Dèfwa l sonje, men gon pwoblèm tou, dèfwa se ou bliye. Pandan ke w plis grandi, lè w chap, jèn, ou gen dwa sonje yon pakèt bagay, men gon lè k ap rive ou bliye bagay. Men, si w konn li mizik, tout sa w bliye, ou ka refere w avè l. E si w ap tande de melodi, si w ap tande melodi mesye yo, pa egzanp, bon, si yon moun fèt aprann li mizik, li gen dwa konn basic. Bon, gen de konponent nan mizik ki mache an pè an konsè, konsèp amonik lan, konsèp ritmik lan. E jodi a, se plizoumwen, se tankou tit la di, valè ritmik ou, se e valè jwèt ou. Bon, ritmik lan nan mizik, se yon fonksyon de tan. Nou kreye yon, yo kreye yon konvansyon kote ke si nou 20 moun ap jwe ansanm pou nou konnen ki lè pou nou kanpe. Pou nou konnen ki longè, si nou tout moun ap jwe, pa, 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 nou tout konn longè a. Si nou gen yon konvansyon pou pa, Tout moun konnen l. So, nèg ki avèg yo, pa gen konsèp sa, se tankou y ap jwe dans le noir. So, si l gen basic elemantè yo, lè l chante oubyen jwe gita, li gen dwa fè pan, pan, li, at least li konn longè a. Lè l on ti jan pi avanse, li fè pan, pan, pan. Kounye a la, li gen dwa konbine yo. Li gen dwa fè pan, pan, pan. So kounye a la tou, si l kòmanse konn rès, li gen dwa fè pan, pan, pan. Lè l kòmanse pi avanse, li fè pan, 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 pan. Pi avanse, li fè ta, pa, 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 te, pa, pa, pa. Youn nan ide ki fè m vin a sa, m sonje ke Chedly, lè l te anfòm, te konn anrejistre prèske 100 plak pa ane. Oubyen yon jou m parèt nan estidyo a, li di m, men, gen yon bagay w ap plede fè la, se sèl ou menm ki fè l. Sa vle di, jenerasyon ki fèt pase de 32, petèt de 32 an, 34 an, ke nou menm ki te pa twò avèg, ki etidye yon seri de bagay. Bon, gen lekòl nan tout peyi, si yon nèg vle aprann, l ka toujou aprann. Gen entènèt la, l ka toujou aprann. Misye di mwen, ou gen yon figi ritmik w ap plede jwe, se sèl ou menm ki fè l isi a. E se vre. Se paske mwen gen kilti la, li leve nan anviwònman m. Paske, pa egzanp, mwen konn Dana Lee, mwen konn Bird, mwen konn Charlie Parker, and so forth and so on. Mwen konn Clifford Brown, e tout nèg ki gen kilti, ki gen ritmik sa. So, lè m ap jwe, sa Chedly vle di m, li di m pa gen moun ki vin la ki fè pa pre, pa, pa. Sa Chedly vle di, se sa. Si m pran mizik sa ki rele Dana Lee, nan tout kò mizik lan se li. Tout sa m circle an woz yo, se tapra, tapra pop, m pa pou dou pa, tapra do pou pe pop, tapra do pou m pa pop, te pre do pou m pe pop. So, mizik ki sòti 32 an, 34 an de sa, petèt nèg ki pa gen kilti sa, mizisyen ki plen, pa egzanp, mwen di, pa gon pakèt moun ki ka jwe Dona Lee a. Men, si se vre, se vre. Si w tande nan mizik mizisyen sa yo, ou p ap janm wè ke yo fè tapra pa pou li, bon. So, kounye a la, tout piblik la plede di chantè yo chante. Se paske yo gen yon, chante menm jan. Ritmikman, yo gen, yo, petèt, yo tout dans le noir. Konparativman a lè m chante, pa egzanp, Evens Jean di m, ah, maestro, lè w chante, ou toujou chante tankou twonpèt la. Se pa sa. Se yon kesyon de mwen konnen plizoumwen, se pa awogans. Chak fwa m chante yon bagay, mwen chante, mwen konnen kisa m chante a. So, kounye a la, nèg ki nan le noir yo gen tandans lineyè. Pa egzanp, yon ti mo pou Pierre Rigaud k ap antere pitit li, m gen enpresyon jodi a, m pa konn si se jodi a. M te nan yon gwoup WhatsApp yè, epi nèg yo di, gen yon moun ki di, ah, voye mizik Konplent Peyizàn nan. Bon, se yon mizik ki yo konnen ke, ki rele yon sèl, yo te yon sèl pitit. Epi, mouche te la, gen lè l voye yon vèsyon, epi m sonje vèsyon pa m nan, epi si m poste yon bagay, menm lè se mizik pa m, mwen reaprann li ankò, epi m retande m. Ah, m pral fè nou tande yon ti moso nan mizik lan. From the introduction, se pral sa k pral diferansye m avèk lòt mizisyen nan jenerasyon sa a. Ke si ke m on ti jan plis wè ke yo, li mye ke yo, ke m gen kilti sa ke yo pa genyen. Depi nan entwodiksyon mizik la mwen fè, pan, pen, bon, si se te yon lòt mizisyen ki t ap fè, li t ap fè, pan, pi, Pa do do di da di do do di. Pa da da di de de te de de. Menm la, li pa t ap frez li konsa. Paske mwen, ou santi kilti a deja nan sa m fè a. Bon, ke yo youn p ap janm fè. Ki se sa k fè m diferan. Se pa yon kesyon de awogans. Se, nou pa renmen lòt mo a tou, men se konpetans. Nou tout ta fè pan pen, pa do do de da te tan ton ton. Mwen menm mwen fè pan pen, pa do do pi dan po de de de, pa do do pi dan po de. Se nivo ritmik mwen, se nivo jwèt mwen. E se sa k fè, sosyete a, m ap mande l, se sou, se konsa pou l evalye moun. Pou ka ankouraje moun aprann. Si nou ap evalye moun sou nèg ki mete bèl chemiz, bèl pantalon, se sa k fè. Yo tout sanble. Pa egzanp, ann tande mizik la. Yon sèl pitit ki tout lavi mwen, men li kouche, men ape mouri. Yon sèl zanfan. Ki tout lavi an mwen, men li kouche, men l ape mouri. Ou wè mwen san fanmi, ou wè mwen san zanmi. Si ou kite l ale, kiyès k ap konn sa ba nou te ya ba da ba bo de ba ba. Papa Bondye mwen, koute priyè an mwen. Yon sèl zanfan, men l ape mouri. Tande solo, sa m kontribye a mizik la. Oh, papa. Nan jenerasyon sa, se sèl mwen menm ki gen kilti sa. Se pa yon kesyon de awogans, se konpetans. Lè m fè pa pa dou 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 pi m pa pa dou dou de pi pon pon pon. Si m ap anrejistre sa avèk dè etranje oubyen dè mizisyen ayisyen ki gen kilti sa, tout moun ap ri. Because yo pral idantifye ke se Charlie Parker. Moun ki gen langaj la ap di m, oh, Brisso, papa, wa ki, ok, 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 I got it, I got it. Gen yon nèg, si gen de moun m ap jwe avè l, mwen di yo ki sa pou yo fè, y ap fache. Y ap di, ah, no, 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 I know what is that. So, moun ki pa gen kilti sa, tande mizik nou ki fache, lè m di nou nou pa gen kilti sa, pou nou wè èske sa nan kilti mizikal nou. Paske m se, nou tout se pwodui anviwònman, se pa yon kesyon de awogans. Epi, liy mwen fè, jan m chante a nan mizik la, se sa k kreye diferans mwen. E that's ok. Nou tout pa ka linear. Okontrè, se responsabilite sa ke mwen genyen nan sosyete a. Alò, sipòte mwen le 22 desanm a 8 è nan Zoom. Si nou vle sipòte show sa, nou ka Zelle mwen nan kod telefòn nan. 203 650 49 65. Ankò, nou tout se pwodui anviwònman, valè ritmik nou, se valè jwèt nou. Se pa awogans, se konpetans.